sitou avèk anpil jwa e avèk anpil fyète ke nou resevwa nou la jodi an pou nou prezante nou yon nouvo byè ke nou sòti sou mache an la ki rele Turbo King. E kisa Turbo King nan ye? Turbo King se yon byè brune ki gen 6.5 pousan alkòl, ki brase avèk 100 pousan malt, e slogan an se, nou di Turbo King se zafè gason. E m konnen gen anpil moun ki pral poze kesyon poukisa ke nou chwazi slogan se zafè gason an. E se yon bagay ki ase senp. E lè nou goute byè lan la apre konferans lan, n ap wè ke li gen yon gou ki ase diferan de sa ke n abitye wè kòm byè. Se premye fwa ke nou entwodui yon byè brune sou mache ayisyen an. Se premye fwa ke pèp ayisyen ap gen opòtinite pou yo goute yon byè brune. Se yon byè ki gen anpil karaktè li ye, ki ase fò, e se yon rekonpans li ye pou jounen travay e rigoure ke nou konnen ke tout Ayisyen genyen chak jou an. Donk, lè ou rive lakay ou oubyen lè w apre yon jounen travay, ou bay tèt ou yon rekonpans, ou pran yon Turbo King e ou santi ke li dezaltere w e ou santi efè a otomatikman. Se pou sa nou di ke Turbo King se zafè gason. Nou di se yon byè pou gason ki solid, se yon byè pou gason ki djanm. E byè lan se yon byè ki ap pral vann a 60 goud, ke nou genyen pri pou konsomatè yo, 60 goud. E n ap genyen kès lan k ap vann 1100 goud. 1100 goud se pri pou likid lan sèlman. Sa vle di si w deja gen yon kès wouj, menm jan avèk kès Malta oubyen yon kès Guinness, e depi w gen kès lan deja, se 1100 goud ke l ap vann. Li ap disponib patou atravè peyi an. E nou deja fè lansman nan kèlke vil de pwovens deja. E la, apre konferans de près lan, n ap wè ke n ap ka jwenn byè la disponib nan pwen de vant ke nou genyen, ke brasri a genyen. Se yon pwojè ke nou te pran anpil tan pou nou te travay sou li nan Brasserie Nationale, kèlke mwa, paske nou te vle sitou garanti satisfaksyon kliyan yo. E anplis, Heineken se yon konpayi ki egzijan anpil nan zafè sekirite avèk kalite. Donk, sa ke nou te fè, nou te prepare plizyè pwototip nan laboratwa, nou te goute yo alentèn, pou nou te kapab chwazi youn ladan yo. Lè nou vin chwazi youn nan pwodui sa yo ke nou gen jodi a, ki se Turbo King nan ke nou chwazi, donk, nou vin brase pwodui sa. Kisa ke nou mete ladan l kòm engredyan? Turbo King, li fèt avèk menm pwodui de baz, engredyan de baz ke nou konn itilize pou lòt byè yo. Se malt, houblon, dlo. Malt la se pou nou kapab jwenn ekstrè de sik ke nou bezwen pou fèmantasyon. E nou itilize dlo, dlo a se prè de 90 pousan de byè a ke l ye. Nou itilize houblon an se pou amertume nan, donk gou ke nou konn jwenn ti gou amè nan byè la, se houblon an ki bay li. Epi anplis, nou itilize levure pou fèmantasyon pwodui a. E apre sa, nou vin mete karamèl ladan l, ki se li menm ki ban nou yon gou de karamèl nan byè la, ou son ti gou de miel et de caramel. Donk, pou pozisyonman Turbo King nan kounye a, an tèm de kalite, donk, nou konnen ke Prestige li menm, se yon byè ki genyen 5.5 pousan alkòl ladan l. Guinness li menm, se yon byè ki genyen 7.5 pousan alkòl. Donk, Turbo King nan li menm, li pral pozisyone l antre Prestige la e Guinness la 6.5 pousan dalkòl. Prestige li menm, se yon byè ki gon gou un peu malté, malt la ke nou itilize a, li gon alkòl ladan l ki 5.5, e anplis, byè Prestige la tou, li gon yon amertume ki plizoumwen low. Guinness la li menm, se yon byè ki trè strong, avèk yon amertume ki trè elve ladan l, n ap wè ke li pli amè, e a yon alkòl ki trè elve. Men pa kont, Turbo King nan li menm, se yon byè ki gen 6.5 pousan alkòl ankò yon fwa, li gen yon gou de karamèl ladan l, e bitterness la un peu modéré. Se sa k fè ke lè n ap bwè l, nou pral wè ke li gen yon ti gou sikre ladan l, e yon ti gou karamèl ladan l.